fè kasav la, gen anpil etap pou pase. Lè w fin pase tout etap sa yo, achte manyòk la, ou grate. Lè w fin grate manyòk la, ou pran nan moulen w, ou woule l byen woule. Lè l fin woule, ou peze l. Lè w fin peze manyòk la, apre sa w mete dife, achte chabon, mete dife. Lè w fin mete dife a, apre sa w tann kasav la sou platin nan, pou kliyan vin, pou kliyan vin parèt vin achte kasav la nan men w. Ou ale nan manyòk la avèk dè ajan moun ki konn rache manyòk. Sètadi ke moun ki konn rache manyòk, ou pran li, ou peye l pa jounen. Ou al achte, ou fin achte manyòk la, epi ou al rache li. Epi kounye a la, lè w fin rache manyòk la, ou peye yon moto, ou vin mennen l la. Dezyèmman toujou, nou jwenn de moun ki grate manyòk la, k ap grate l. Epi souvan moun sa yo, ou peye yo pa jounen. E si w vle tou, ou konn, moun sa yo, yo gen dwa di w, ou pa bezwen peye yo, epi ou fè yo koule amidon an. Amidon an se li menm moun yo pran, yo vann, epi yo fè bezwen yo, dekwa ke, bon, bagay. Apre sa, kounye a, lè manyòk la fin grate, lè fin grate, li fin rache, epi l fin grate, ou mete l yon kote, nan yon benwa, ou lave l. Ou lave manyòk la. Apre sa, lè w fin lave manyòk la, ou woule l. Twa. Twa. Lè w woule l. Twazyèmman, manyòk la, lè l fin woule, epi ou mete l nan sak. Ou cheche l. Epi kounye a la, lè l fin cheche, epi ou peye yon avèk yon, lè l fin cheche, ou peye yon ajan pou pote l, swa moto, swa sou tèt pou kèlkonk, m pa konnen. Li vin avè l la. Lè l vin avè l, epi se kondisyon sa a nou trete l. Nou vide l la, nan sa, nou vide l, apre sa nou pase l, se sa m te di w, se li menm ki kokoti a, kokoti a menm kòmkwa, si w kondisyone l nòmal, ou ka manje l. Ou konprann? Men, lèske kòmkwa ou pa kondisyone l nòmal, ou mete l la, swa pou bèt manje l, kèlkonk pou poul, bagay sa yo. Apre sa, avèk yon, gen yon kote yo mete l, nan moulen lòt bò a la. Yo mete yon gwo bagay sou li, yon pilon, bon kèlkonk. M ba yo li près. Epi se li menm ki jete dlo a, dlo a se yon pwazon li ye, se li ki ou jete a. Menm dlo a tou, ou ka itilize dlo a tou. Kòmkwa pou si w gen moun ki malad, bay kòmkwa pou fè maji kèlkonk. Apre sa kounye a la, lè l fin cheche, ou vin avè l. Lè l vin avè l, ou pase l, ou mete l nan sa. Apre sa kounye a la, ou mete l la, epi kasav, graje kokoye, sik, kanèl, jenjanm, epi sèl la toujou, ou wè m t ap pile a. Apre sa, kasav. Dènye etap nou rive sou dife a. Ya. Sou dife a. Kounye a la, sou dife a, lè w pral mete sou dife a, ou oblije elaji platin nan. Se sa yo rele platin nan. Dènye etap la. Wè dènye etap la. Se li platin nan. Ou vè farin nan sou li. E pandan farin nan fin ouvri sou li, epi ou simen kokoye. Epi kokoye a deja prepare deja. Men ni, kokoye a deja gen sik, kanèl, jenjanm. Ou prepare li, epi menm kote a tou, ou mete l, ban mwen, ban m yon ti bagay, konsa, epi kounye a la wè, ou brase l, apre sa kounye a la menm, ou tann li sou li. Ou tann li sou li, kounye a la, lè w fin tann li, epi boulanje a menm, se misye ki boulanje a, apre sa kounye a la, se li menm ki pral Li pral bat li farin nan, apre sa pou l vire l. Men kounye a kasav la gen de kondisyon. Gen de kèk pafwa lè moun nan vini tou, moun nan di l li pa bezwen l twò sèk. Ou pa konprann? Moun nan gen dwa di w li pa bezwen l twò sèk. Bon, si moun nan di l pa bezwen l twò sèk, ou fèt pou fè l yon jan, yon ti jan mòl. Men gen moun tou ki di kwa yo bezwen l kite kasav la byen cheche. E lè kasav la byen cheche a, li fè plizyè jou, li ka fè 1 an, li ka fè, ou pa konprann, toutotan kantite jou ou bezwen fè l fè. Epi menm kote a tou, lè w fini avè li, bon, ou anbale l ba kliyan, epi kliyan menm pran l, l ale. Sètadi ke la, se li ki dènye etap la, nan kasav la. Epi ou anbale l ba li, ou mete l nan yon chasè, men, ay kondisyon nòmal kasav la, moun nan li ba li l plizyè sèk. Kiyès farin te nan ki fèt la? Gen nan yo, jan nou ka wote la, gen yo ki bay 60, 70 moso. Ou pa ka di ke konbyen moso yo gen. Men gen nan yo ki bay menm 100 moso menm, nan jan nou ka wote. Ou konprann? Aprè sa, si m ta kontwole konbyen moso, pi piti sa, mwen ka gen 70 ou 80 moso. Sa m ta ka wote a. Ou konprann? Men nou ka wote yon fason aske si n ap vann yo an detay pou n ka. Wi, pa egzanp, moso sa yo vann 10 dola. Men èske, piske tout moso yo vann 10 dola, èske ou fè yo menm fòs? Ou mezi yo? Wi, nou fè menm jan. Menm jan. Sa di teknikman la ou fè yo menm fòs? Menm jan, tout se menm jan. Men piske ou pa gen anyen pou mezire l, kòman ou fè gen? Non, m pa bezwen mezire. Sa sèlman m ap ban direksyon pou m trase yo. Eksperyans. Ya, eksperyans. Ou konprann?